fenomèn Wendy an. Paske gen moun ki konprann li, gen moun ki pa konprann li. E kisa w konprann, ki opinyon w de fenomèn Wendy an? Kisa w konprann de fenomèn Wendy? Bon, pa, pou bagay la, nòmalman, mo fenomèn nan, ou pa sipoze konprann. So se la m sove. Tankou la, m sove. Paske mwen, m pa konprann. M te kòmanse konprann li. Paske epòk lè kisa ki hip-hop, nou tout la derape, menm moman, ou konprann, te menm gen ti clash, bagay sa yo. La, m te konprann li, m te konprann se yon nèg ki vin avèk yon lòt modèl rap, li konn rap anpil, ke jèn yo fè foli pou li. Menm jan lè Barikad te vini, li te vin ak lòt modèl rap, moun fè foli pou li. Men annapre, li vin kòmanse depase m, I'm like, ok. La kounye an, li vin tounen yon fenomèn nan men nou. Sa vle di, jan w wè w pa konprann li an, se konsa moun pa sipoze konprann yon fenomèn. Tankou w wè Steph Curry, se yon nèg ou ka gade l chak jou. Ou pa fouti konnen ni konprann kòman l pral choute next 3 pwen an e kòman l ap fè antre. E defwa l nèk voye boul la, l vire do l ale. Epi lè boul la antre, w di, ok, misye malad. Ou pa sipoze konprann fenomèn. E menm jan an. Kounye a, fenomèn Wendyy an vini la, non sèlman misye fò, epi l smart, l ap fè kòb, that's the problem. Pwoblèm nan se fè kòb la ye. Tout pwoblèm nan se fè lajan. Ayisyen renmen, tankou w wè G-Bobby, Ayisyen lè y ap pale yo di w G-Bobby e pi gwo rapè ayisyen ki te genyen. Pi gwo rapè ayisyen ki te genyen. Paske G-Bobby te malchanse, li pa t gentan fè lajan pou l fè a. Si G-Bobby te chita sou twòn li, li t ap fè lajan, li t ap tounen yon menas. Ayisyen renmen moun ki nan, w ap wè depi yon atis vini w kriye sou entènèt. Ayisyen pran w konsa. Depi w vini w kriye sèlman. Vin kriye. Yo gen kè sansib pou moun ki pa genyen. Men kou w kòmanse genyen, w ap show off, w achte yon bèl machin la, w ap poste l, w achte yon bèl kay, w ap poste l, w ap abiye chè, w ap poste l. Yo di ok, moun sa twòp pou mwen, next. M al pran next moun ki pa gen kòb la. Sa vle di tout pwoblèm nan, se fè kòb. Ou ka yon fenomèn men pa fè kòb. Epi dèfwa moun nan se yon fenomèn, gen dwa se pa li menm ki pi fò. Ou konn sa? Moun nan gen dwa se pa li menm ki pi fò nan domèn nan. Men ou still pa ka konprann poukisa se li menm tout moun renmen. Si m pa si pat tout pi bon sa ke original Rap Staff. Men tout moun se te King Passy, King Passy te yon fenomèn. Barikad petèt pat pi bon live ke Rockfam. Men tout moun se te Barikad, Barikad se te yon fenomèn. Gracia Delva pat nèg ki te pi konn chante Ayiti. Men tout moun se te Gracia Delva, Gracia Delva se te yon fenomèn. Michel Martelly te konn ap di betiz nan figi moun maten, midi, swa. Menm pastè legliz ap chante betiz la. Michel Martelly se te yon, ban m di Sweet Micky. Sweet Micky se te yon fenomèn. Komoyit, e ou l ye? Superman, Top Vot, Mes frères, là, je vais vous faire écouter un des meilleurs sons du monde entier. Un son qui a changé l'industrie comme cet album. Comme plusieurs albums de cette personne-là que je présente, le meilleur rappeur depuis que les rappeurs existent. Et ce son-là, je vous jure, je jure devant Dieu sur la tombe de mon grand-père que j'ai pleuré plusieurs fois tellement ce son magnifique. Et je vous présente, pour ceux qui connaissent pas, ce classique amazing, conseillé de Wendy. W ap toujou eseye plizyè pandan w ap chache yon sèl. Dèfwa w nan destinasyon w, poutan w ap chache yon sèl. Sa m pral di yo se opinyon m, piga w pran yo pou konsèy. Pa al pran pou konseye, konseye k ap chache konsèy. Si lavi pa fè kado, se siman paske li se youn. Solèy klere li won, pa paske li se moun. Kreyatè m nan s on espri e mwen m s on espri nan yon kò. Donk si m fèt a imaj li, m pa ka panse m se moun. M pa pran konsèy, m kite lavi aprann mwen. M mache ak tan an paske m konnen li p ap tann mwen. M ka konte sou ou, e poutan m pa fè w konfyans paske m ka konte sou de men m, men se yo menm ki ka pann mwen. Tèks w ap tande a piti l ou pa pran n pou pwezi. M ap reme w a la foli, men pa pran m pou crazy. M pa abitye a anyen, m evite tout adiksyon. M fè sèks pou m ejakile, m pa pran n pou plezi. M toujou fè byen pou rann fado lavi mwen pezan. M sispann plezante, dezole si n twouve m mwen plezan. Se pa paske l toujou avè w pou fè l konfyans. Tankou lòt la di, fò w pa janm bliye ke Jida te prezan. W ap toujou eseye plizyè pandan w ap chache yon sèl. Dèfwa w nan destinasyon, poutan w ap chache ansèy. Sa m sot di yo se opinyon m, piga w pran yo pou konsèy. Pa al pran pou konseye, konseye k ap chache konsèy. Du vrai son! De la vraie musique! Y a pas de famille de côté, je m'en bats les couilles! Là, vous écoutez de la zik, la zik, la vraie musique! Ok! Les frères, là, je vais vous faire écouter.